Bonsoir tout moun, bonsoir a tout fanatik fidèl Westerlie Show, byenvini a tout nouvo abòne yo, byenvini nan fanmi Westerlie Show. M rete kwè ke tout moun ki ap swiv nou sou chèn sa, se pou yon bòn rezon, swa ou renmen travay n ap fè a, si toutfwa ou poko renmen travay lan, m si ke si w kontinye ap swiv nou, kontinye gade tout sa n ap fè, w ap rete nan fanmi an, w p ap janm ale, paske chak semèn n ap gen bèl show, bèl ribrik avèk tout atis prefere w yo, tout sa ke w pa konnen de yo, w ap konnen nan show sa. Jodi an, n ap gen yon show spesyal, n ap konnen poukisa talè, men avan tou, m pa ka pa salye sponsò m yo. M ap salye Maïle Reine des Cheveux, Maïle Hair Salon, 2 sponsò sa yo ki se sponsò enkondisyonèl show a ki toujou ap push nou, ki toujou ap sipòte nou, ki toujou ap ban nou cheve pou show sa, pou m kapab parèt byen bèl nan show sa. Mèsi Maïle, mèsi Mitsou. Mèsi a Gelec Shop ki toujou abiye nou. Si w wè m abiye, m toujou byen fre nan show an, se Gelec Shop ki abiye m. So, ou menm ki bezwen bèl rad, bèl sandal, tout sa ou bezwen pou abiye, pou fè kò w bèl, follow Gelec Shop sou Instagram epi w ap jwenn tout pwodui ki disponib yo. Mèsi a Vivano Coin des Artistes, mèsi a tout Team West, m pa ka pa salye yo paske se gras a tout moun sa yo ki rann show sa posib. Poukisa m te di show sa espesyal? Jodi a n ap resevwa yon reyalizatè, yon aktè ki nan sinema pa twò lontan, men ki te deja ap evolye e ki fè de fim an Repiblik Dominikèn. Jodi a nou avèk li lan, li gen yon gwo pwojè avèk yon aktris ki trè koni, ke anpil nan nou konnen, ki se Widiana Bourdeau. Nou gen avèk yo tou lè de sou plato an. Jodi a yo te vle vin prezante pwojè sa a nan show an. E l ap tou pwofite pale de karyè li tou, l ap tou pwofite pale de pakou li e de feyton sa ki pral sòti ki se Le Remords. Nou gen avèk nou PDG Five Prod, pwodiksyon li an se Five Prod, si m pa byen di l, m panse ke l ap bay plis eksplisite, ki rele Wilbens. Kèt, m bliye non an. Gen lè m ap kite l prezante tèt li. Bonswa Wilbens Delouche. Se avèk anpil plezi ke m resevwa w jodi an sou plato an. M konnen ke w gen anpil bagay pou di, yon gran reyalizatè tankou w, sètènman anpil moun poko konnen w, anpil moun ap di ke poukisa chwa sa. Men m panse ke aprè show sa, yo pral konnen, yo pral byen enbi e yo pral wè ke m te gen rezon pou m te envite w sou plato a. Kòman w ye? E avan menm ke m reponn, m ap di mèsi e ke ou resevwa m sou plato w, e Westerlie Show. E m ap di tout fanatik Westerlie Show, tout abòne l yo, e tout nouvo abòne ke l pral gen, paske m konnen l pral gen anpil abòne e nan show sa. E m ap di nou mèsi tou, e m ap di nou, nou p ap dekouraje travay, e ke nou p ap sispann travay, paske se travay n ap travay. Ok? E so, kòman w ka prezante? M ap di w bonjou, e m ap di w e bon travay Westerlie Show, paske m ap swiv ou lontan. Sa fè m anpil plezi pou travay w ap fè yo. Oh, wow. Mèsi, sa vrèman fè m plezi. Mwen menm, m p ap swiv ou twò lontan, men lefè ke m konnen ou pral travay ansanm avèk yon aktris ki trè koni, m panse ke si l mete w nan pwojè w, se paske l konnen kisa w ka fè, pa vre? Alò, se sa m panse. Ok. Bon, kòman w ka prezante tèt ou bay fanatik yo? Mwen konnen ou se reyalizatè e aktè. Prezante tèt ou bay fanatik yo, pale de ou, pale de pakou w etanke aktè oubyen reyalizatè. E lè w di m, eskize wi, lè w di m pale de pakou, ou pale de pakou pwofesyonèl? Pwofesyonèl, byen si. Ok. E non an se Wilbens Delouche, non atis lan se Wildjiney Vivant. E mwen soti de kote Jakmèl. Men m te vin travèse, mwen vini an Repiblik Dominikèn, men m pa t vrèman kòmsi genyen ide de YouTube. Èske w konprann? E m te vin jwenn anpil ankourajman de kote nan swit, e nan fen an, m ap di ki moun ki te ban mwen anpil kouraj pou m te rantre nan domèn YouTube. Ok? Paske n ap rete nan kad nou ye a la aktyèlman la. E m te vin rantre, donk, m te vin, men m te toujou konn ap ekri, alò, m te toujou konn ap ekri depi a laj de 15 an. Ok, m te toujou konn ap ekri, epi, vi avèk enspirasyon m yo ki tèlman bèl, moun toujou ap di m, poukisa w pa fè YouTube? Paske nan moman tout moun ap fè bagay sou YouTube, m wè gen moun k ap fè bagay ki pa menm nòmal sou YouTube, epi m ap gade tèks ou yo, m wè ce sont des choses vrèman, waw, poukisa w pa rantre nan, m te di, a, paske m se yon moun ki, m pè pase mizè, m pè trennen. Ou konprann? E bon, m te vin arive pa rantre nan domèn YouTube. Èske w konprann? Bon, se Pandan m rive nan domèn YouTube, epi m vin jwenn, m vin rankontre ansanm avèk Kasayòl, Kasayòl vin menm vin fè m fè kontak ansanm avèk Kalezo, Nicky, epi de la etan m vin retwouve ansanm avèk Widiana. Widiana Bourdeau, ki se aktris pa m, ki se moun pa m, ki se afè pa m toutan. Ebyen, n ap ba l salye fanatik yo. Bonjou Widiana, kòman w ye? Bonjou Westerlie Show, nou byen, ou menm? Bon, m anfòm e m konnen jodi an la ou sou plato an. Ou vin prezante pwojè Le Remords e reyalizatè ou la, m panse ke tout sa moun yo dwe konnen de pwojè sa e sitou de relasyon ou avèk reyalizatè an, m panse ke fanatik yo pral satisfè. Wi, se pou sa nou sou plato Westerlie Show jodi an. Se pou nou prezante Le Remords e pou nou pale de pakou nou. Ok. Mèsi Widiana. Ebyen, n ap, ki, kòman n ap fè sa? Reyalizatè la ap pale de pwojè an oubyen Widiana Bourdeau ap prezante l, m pa konnen. Antann nou. Kisa w vle? E tout sa w vle, ou konnen li m vle. Enben ok. Bon, avan tou, anvan nou antre pwofon nan sijè an, m ta renmen ke ou menm ou di nou èske se premye pwojè ke ou pral reyalizatè e aktè an menm tan? Non, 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 non. Paske m te gen yon pwojè e sou Five Prod Number One ki te Kou pou Kou. Donk se te mwen menm ki te reyalize l. Ok. Ok. So, èske ou te toujou gen nan plan w pou travay ansanm avèk Widiana oubyen èske se pandan Widiana vin gen pwoblèm epi li travèse an Repiblik Dominikèn epi li rekòmanse ankò, èske se konsa rankont lan fèt oubyen sa te toujou nan plan nou? Ok. E mwen menm plan m te toujou genyen, kòm m pa t nan domèn sinema, men plan m te toujou gen plan lè m ap gade Widiana nan Jan chèche jan twouve, m te toujou vle fò m gen kontwòl aktris sa. M pa konnen sou ki kritè ke m te di l non nan moman m t ap di l la. Men m te di fò m gen kontwòl aktris sa, nenpòt jan l ye a. Nenpòt jan, sa vle di sa te toujou nan tèt ou pou gen kontwòl? E lè sa m potko menm nan domèn sinema menm. Ok. Ou konprann? M te di fò m gen kontwòl aktris sa, nenpòt jan sa ye a. Nenpòt jan sa ye, fò aktris sa, bon, fòk li pwòch ou. Mwen m pa konn nan ki kritè m te di l non lè m te pale a. Ou te just di l konsa? Men fò m te gen kontwòl li. Ou wè lapawòl, ou wè lè yo, èske n pa konn tande yo di sa, hein, Widiana? Ou konn tande yo ap di w kèt, gen de bagay fò pa di non, oubyen gen de bagay si w di l l ap rive wi. Èske w konprann? So, lefè ke w te di l lan, gade jodi an ou pral, ou se reyalizatè pwojè l, e nou toulède ap aktris prensipo, pa vre? Exact. Nou konnen ke ou te gen yon bèl pwojè Ayiti ki t ap mache trè byen, ki se Une femme démoniaque, e te gen yon ti pwoblèm ki te pase, epi ou te vin kanpe pwojè sa. Èske pandan ou te gen Une femme démoniaque lan, feyton sa te toujou la, oubyen e pandan ou antre an Repiblik Dominikèn, epi lè tout moun di ke ou pa ka kite sinema, epi ou di bon, ban m ekri yon pwojè, epi ou gen pwojè Le Remords lan? Ban nou, kòman m te ka di sa, pale nou de nesans Le Remords. Ok. Pandan dram nan te vin pase an, mwen te di m ap abandone. Malgre fanatik yo pa t dakò sa, yo te ban m anpil kouraj, men m pa t janm vle tande yo. Ok. Men m vini la, PDG a rekòp may mwen. Sa vle di sa l di m nan ret nan tèt mwen. Mwen wè m dwe kontinye travay. Ok. Plis m analize sa fanatik yo di, epi m kole yo avèk pa PDG an, epi m wè m dwe kontinye travay. Epi mwen ak PDG an chita, nou di n ap fè Le Remords. Men m wè l fèt rapid tou, paske sa pa t pran twòp jou pou w te di w ap retounen nan sinema. Ebyen wi, moun k ap fè travay lan, l fè l byen. An palan de PDG an. Wilbens, wi. Se li k ap fè travay lan, li fè l byen, li se yon bon konseye. Paske m pa t janm vle tande. Tout moun te pale avè m, m pa t janm tande. Men li menm, li tèlman pran sijè a sansib ansanm avèk mwen, m oblije tande. E m pa ka pa tande. Ok, bon, PDG an te toujou vle travay ansanm avèk ou, m ta renmen ke se li k reponn kesyon sa. Èske, men ou potko janm konn Widiana? Se pandan l vin an Repiblik Dominikèn ou konnen l? E wi. Rezon k fè m di w wi, eskize wi, pou m kapab eklèsi. Rezon ki fè m di w wi, pa t genyen yon relasyon ditou, ni nan telefòn, ni anyen ditou. Men kòman rankont sa a fè fèt? Sou entènèt oubyen par le biais de quelqu'un? Rankont sa fèt avèk Ti Tèk Tèk. Men se pa Ti Tèk Tèk egzakteman non. Ou konprann? Le pli souvan, se gason m ye, e Ti Tèk Tèk se fi, e fi an toujou plis abòdab. Kiyès ki Ti Tèk Tèk la? Ti Tèk Tèk ki manman pitit mwen. Ok. Ok. E kategorikman, li toujou pli abòdab kòmsi pou Ti Tèktèk apiye l oprè de Widiana. Èske ou konprann? Men kontak la sòti de kote Nicky. Ok. E sa k fè jiska prezan m ap voye yon gwo kout chapo ba pou Nicky, m ap di anpil respè pou ou. E paske mwen, paran m te toujou di m, pa bliye premye dlo ki te pouse nan jaden w. M konprann. Ok, anpil respè pou ou Nicky, anpil love pou ou man. Ok. Bon, ou di ke ou konn ekri, moun te toujou di w ke fòk ou antre nan sinema. Pwojè Le Remords sa, se ou menm ki ekri l alò? E enspirasyon an sòti de mwen, men se Widiana avè m ki ekri l. Sa vle di pwojè sa gentan ekri? Toutafè. Men l fèt rapid, hein? Se a felisite, hein? Toutafè. Se sèvo k ap travay. Tèt chaje. Poukisa tout djòlè sa? Non, gen kapasite pou sa. Oh oh! Oh oh! Bon, e mwen konnen ke Kasayòl fè pati, ap nan pwojè sa, pa vre? Poukisa nou fè chwa de yon aktè, j'ai bien dit, yon chwa de yon aktè ki te deja nan sinema, ki te fè non li, e ou m ta renmen k reponn kesyon sa, paske se ou menm ki reyalizatè, e ou DG pwojè an. Poukisa chwa de yon aktè ki te deja nan sinema, ki te fè non li, epi ki vin, èske m ka di sa konsa, m pa ta renmen blese moun nan. Ok, ki vin pa t nan sinema ankò, moun pa twò pale de li, epi nou retounen avè l nan yon pwojè konsa. Poukisa chwa sa? Byen. E avan m reponn, m bliye solisite manman m pou kouraj li. E m ap di manman eskize wi ki fè m pa t fè sa deja. E anpil respè pou ou manman, paske jounen jodi an, si m kapab devni PDG Widiana se kouraj ou, se fòs ou. Paske ou pran anpil imilyasyon pou m rive la jounen jodi an. E mèsi anpil manman. Jounen jodi a m ap gade m wè valè kamera k sou mwen, valè limyè k sou mwen, tout sa. Ya. Nan Westerlie Show, wi, tout kamera sa yo sou. Exact. Ou sot fon ti djòlè fò m fèt. Exactement. Manman love you chérie. E pa bouke travay e pitit ou ap leve w an dignité. E brèf, pou m reponn avèk kesyon an. E Kasayòl, m reprezante yon papa pou mwen nan sinema. Ok. E pa sèlman pou mwen, m panse anpil moun tou rekonèt Kasayòl kòm yon papa nan domèn sinema. Ya. Kasayòl, m p ap janm kite l, l ap toujou bò kote m. Sèt, mwen se yon ekriven, m ap ekri. E, men li toujou bon lè w genyen yon teknisyen bò kote w. Ok. Yon mèt. Sètadi, m pa la, m pa la mwen menm, m toujou di sa, m se Ayisyen, men m pa gen menm mantalite avèk Ayisyen. Je comprends. E tou kòm Oswald Durand te di, je ne suis pas un patriote, je suis un citoyen du monde. Sa vle di, kèlkeswa kote m rive a, m dwe viv. E ke Kasayòl nan pwojè a, poukisa? Kasayòl se li menm ki rasin tout sa k ap fèt yo. Ok, lè w pale de rasin. Sa vle di, se Kasayòl ki te monte vin jwenn mwen, m te mwen menm, mwen anchaje, m depanse, m fè Kasayòl monte avèk staff mwen. Kimay, anpil respè pou ou, paske se Kimay ki t al dèyè l. Pou mwen, m te voye, e staff la voye machin al pran Kasayòl depi Ayiti, vin jwenn mwen nan tè Sendomeng, an prive. E Kasayòl ki fè tout pakou yo, ki fè m jwenn Nicky, ki fè m tonbe sou Widiana. Ok. E m p ap ba yon moun manti, depi se yon moun ki fè m jwenn Widiana, paske se te rèv mwen. Pou te travay avèk Widiana. M pa di travay, men fò Widiana te bò kote m, paske nan moman an se aktris pa m. E sa k fè, e Ti Tèktèk, e ou konnen m renmen w, e m p ap janm bouke renmen w. Ti Tèktèk se manman pitit ou, se li menm ki fè w rankontre avèk Widiana. Anfèt, li se youn nan moun ki fè w an kontak avèk Li se youn nan moun, paske se li menm ki plon motè a, se li ki te an kontak avèk Widiana, k ap pale a Widiana, ki t ap eseye sansibilize Widiana pou l vini an Repiblik Dominikèn. So, remèsiman espesyal a manman pitit ou ki fè w rankontre avèk Widiana. Egzat. E ou konnen m p ap janm bouke renmen w, e lanmou m p ap janm fane pou ou. Men sa w gen, m santi kòmsi w ap di sa. Sa k pase? Poukisa m santi e kòmsi m ta di w gon bagay? Non, pa gen anyen non, men sof ke. Ou just santi nan moman w ap pale la, ou santi w ap toujou renmen l. Non, pandan m ap pale, e kòmsi pandan m ap pale a, m santi gon emosyon ki. M jis santi prezans li devan m, that's it. Waw, tèt chaje. E, eskize, m ap toujou ka di sa. E Kalezo anpil respè pou li tou. Ok. Ok. So, se rezon sa ki fè Kasayòl ansanm avèk mwen. E wè m site non Jessica m pèd lapawòl. So, ou ka imajine w a ki nivo ke m renmen fi sa. Tèt chaje. M konprann. M ka imajine tou a ki nivo ke w te bezwen Widiana travay bò kote w tou. Egzat. Tèt chaje. Ebyen, ou pran, kòman m te ka di la, tu es, bon, pito m pa di sa. Ann avanse. E, wi, di, m swaf dlo. Pa gen dlo. E, Widiana, m ta renmen Widiana k reponn kesyon sa. E sa m pral di an la, m ta renmen Widiana byen konprann sa m ap di an. E m ta renmen w bay yon repons tou ki pa, kòmsi yon repons pou m satisfè mwen menm. Sètènman se pou fanatik yo m ap fè cho sa, men mwen menm m vle satisfè de repons sa dabò. Èske w konprann, Widiana? Wi. Widiana, ou te Ayiti, m te di sa deja, ou te nan plizyè pwojè, vin gon pwoblèm ki pase, pwojè yo kraze. Sa vle di, feyton yo pa kontinye. So, kounye a ou an Repiblik Dominikèn, ou vin travay avèk yon moun ki te toujou vle travay ansanm avèk ou. Yon moun ki te wè w, kòman m te ka di sa, m pa konnen, tankou yon modèl, li wè li te ka rive avè w nan sinema, m pa konnen. Èske Widiana sa ki te Ayiti an, lè gen yon difikilte, lè gen yon pwoblèm, epi li just kanpe pwojè an, èske se menm Widiana sa k ap an Repiblik Dominikèn? Poukisa m di sa? Èske si toutfwa ta vin gen yon pwoblèm ant ou menm ansanm avèk kèlkeswa moun nan staff la, m pa pral di ou menm, kèlkeswa moun nan staff lan, èske pwojè sa pa pral kraze? Non, paske Widiana k te gen Ayiti an, se pa li menm ki la, paske Wilbens refè Widiana sa. Se si e sèlman si, si ansanm avèk PDG a m ta gen pwoblèm pou pwojè a ta kanpe. Ou panse si toutfwa w ta gen yon pwoblèm avèk PDG a, pwojè a ap kanpe? Bon, si pa gen pwofesyonèl k ap travay. Non, men e ou menm k ap travay lan? Non, men mwen menm se sa m bezwen konnen, paske anpil fanatik plenyen de sa, e mwen menm tou, m gen dwa kòmsi pa fanatik malad, men dèfwa m konn fè koudèy sou feyton yo. Lè m kòmanse gade yon bagay, m gen dwa rive m jwenn feyton an nan, m gen dwa jwenn feyton an nan epizòd 18, epi m di, a l enteresan, fò m kontinye, epi boum, gon pwoblèm, pwojè kraze. Mwen mande w si toutfwa mwen menm, pa egzanp, ban m mete m nan plas yon fanatik, ki ta kòmanse gade Le Remords, m rive nan epizòd 20, epi boum, ou vin gon pwoblèm avèk PDG an, ou panse Le Remords ap kanpe? Sof si PDG a vle sa. Paske mwen menm, m s on lòt Widiana. M gentan chanje. So, si toutfwa Le Remords ta kraze, fanatik yo pa bezwen panse ke se Widiana. Non. Li p ap ka Widiana. E m pa kwè l ap PDG a tou. Sa p ap fèt. Non. E kisa w ka di nan sa ou menm? E m s on moun ki renmen fè e rale mennen vini. Nou pa gen pwoblèm. Ok. Avan menm ke m pote sijesyon m de sa, m vle eklèsi tout moun de sa k ap fèt la. Widiana pa vin an Repiblik Dominikèn paske l gon pwoblèm Ayiti. Widiana vin an Repiblik Dominikèn paske mwen menm mwen te anchaje pou m fè Widiana monte avèk anpil souplès, anpil pawòl, anpil dyalòg. Ok. Ok. Paske m vle fanatik yo konnen, yo konnen vi atis la, men vi prive a yo pa konnen l. Ya. Sa k ap travèse nan telefòn, nan inbox Widiana, yo pa konnen l. Non. Sa k ap pase sou entènèt la, se li yo pa konnen l. So, e sa k fè w pral mete nou o pawfen la. Ok. So, m fè nou konprann sa. Widiana pa vini an Repiblik Dominikèn paske l te gen yon pwoblèm, li te gen yon kontrent kèlkonk Ayiti. Li vini paske nou menm nou gen yon staff k ap travay, nou eseye sansibilize l, nou fè l rejwenn avè nou. So, l te toujou gen plan l pou l te vin an Repiblik Dominikèn, se sa? Men pa t vin pou l te rete. Li te sèlman vini pou l te vin fè yon sejou pou l retounen back. Ok, men kounye a l ap rete, li gen pwojè. E, brèf. Kisa w ka di de sa? E se yon mank de moralite ke m gon pwojè m ap fè antanke pwofesyonèl, m gen pwoblèm avèk yon moun pou l kraze, pou l dis, pou l dat. E sa k fè nou menm nou fè casting pou pwojè a. Ok. Ok, nou fè casting pou pwojè a, nou pran moun o maksimòm pou pwojè a. Sa vle di kategorikman, kanpe a li enposib. Si nou gen aktè e aktris o maksimòm pou pwojè a, kanpe a li enposib. Sa vle di fanatik yo pa bezwen pè sa. Le Remords p ap kanpe, kèlkeswa sa k ta genyen. E pa Le Remords sèlman. Paske ajanda nou plen. Se pa sèlman Le Remords. E n ap jwenn pwojè ni sou Widiana Boudon, ni sou Faypod Number One. S on team k ap travay. Kasaro Chomeko, n ap jwenn sou tout. S on team k ap travay. Genlè m pa menm bezwen poze w kesyon sa. M ta pral mande w èske w pa pè travay avèk on moun kòmsi ki te, kòmsi jan l gentan reponn nan, li di ke se on lòt moun. Men kanmenm, èske pa gen yon ti krent pou w ta pè travay avèk Widiana? Hum! Pwojè ap kanpe wi, Widiana pa jere tèl sitiyasyon, ou pa pè sa? Bondye di nan pawòl li, malè a lòm ki se konfye an lòm. Ok. E Kòman w ka eksplike sa? Nan ki kontèks ou menm ou pran la pou eksplike sa? Mwen menm, kategorikman, m peche. M konsidere m kòm yon pechè paske m konfye m avèk Widiana. Tèt chaje. So, ou fè Widiana konfyans? Au maximum. Waw, m renmen pawòl sa. Kèt, m santi kòmsi nou trè pwofesyonèl e nou trè santimantal. Èske m ka di sa konsa? M santi kòmsi gon amitye, gon, kòman m te ka di sa? Gon konplisite. Widiana, ou pito reponn? M santi gon konplisite. Wi, nou trè konekte. Nou trè konekte. Paske nou dyaloge a chak segond. Ok. So, poukisa tout presizyon sa? N ap fè m, nou fè m pa alèz. Men se eksprime n ap eksprime nou, se konsa nou ye. Ok. Bon, Widiana, nou pa ka di ke nou pa konnen. Gen anpil moun k ap, gen anpil bagay k ap pase la sou rezo yo. Pa vre? Anvan m poze kesyon an, m vle nou reponn. Èske w konnen ke gen anpil moun k ap pale de ou e de reyalizatè pwojè sa sou rezo sosyo? Èske w konn sa? Wi, paske m wè. Ok. Ou konn sa tou? M vle w reponn. E, okontrè, m pa ta vle jis Widiana pale ditou. M ta renmen mwen k pou reponn tout kesyon sa yo. Paske m wè, m wè ak de zye. Zye m pa pete, m wè, m tande. Ok. E gen anpil moun ki ap di ke aktyèlman la, Widiana avèk reyalizatè li an ap fè buzz pou Le Remords kapab mache. Èske vrèman reyalizatè lan ki te toujou vle travay avèk Widiana, ki gen de rèv, ki vle rive lwen, nou gen, nan kòmansman pwojè a, nou gentan nan nivo sa pou n ap fè buzz pou Le Remords mache? Jis reponn mwen konsa. Èske vrèman se buzz nou gentan ap fè pou Le Remords mache? Talè ou fèk di l. Ou fèk di l talè a. Se fanatik yo, yo menm, yo gon sans de psikoloji lakay yo y ap ka konprann. Paske yon sijè, se lentwodiksyon ki bay devlopman, se devlopman ki bay konklizyon. Donk, entwodiksyon nou sot fè talè a la, m panse yo klè. Si nou gen kapasite pou nou ekri nan yon espas, nan yon kou de tan, donk nou gen kapasite pou nou travay. Donk m pa wè li nesesè pou n ap fè buzz. Ok. Li pa nesesè pou n ap fè buzz, so èske sa yo di sou rezo sosyo yo, kòman ou pral reponn a kesyon sa yo? Yo di ke, talè ou di m ke se par le biais de ta femme, est-ce que je peux le dire ainsi? Tout à fait. Ke ou te rankontre avèk Widiana, ou konfime l e ou remèsye l pou sa e ou di w ap toujou renmen l. Gen tout moun sou rezo ap di ke, ok, m p ap di tout moun sou rezo, gen voice kote voice madanm ou pran lari kote l ap di ke Widiana pran e kòman m te ka, mari l nan men l. Ou menm, e ou menm ki se reyalizatè pwojè a ou PDG pwojè a, so èske ou gen yon relasyon ki an plis de ke relasyon pwofesyonèl avèk Widiana? Kòman w ka reponn avèk sa? Kòman w ka reponn a voice ou k pran lari? Kòman w ka reponn avèk kesyon ke ou gen yon relasyon amourez avèk Widiana? E pa sèlman lè w renmen yon moun, moun nan fè kè w bat fò, ou pa dakò avè m? Ok. Kòman w eksplike sa? E Widiana Bourdeau, mwen te fèk sot di w sa talè a. M potko nan sinema, men m di fi sa fò m gen kontwòl li, aktris sa fò m gen kontwòl li. Ok. M pa konn nan ki tèm m te di l. Ou pa dakò? E yon sèl bagay m ap di fanatik yo. Menm zye tout moun genyen pou yo wè Widiana bèl devan zye yo. Menm zye tout moun genyen pou yo wè Widiana byen ak devan zye yo. Poukisa fanatik sa yo k ap fè fo paj pou joure Widiana? Poukisa nou pa ede l? Paske mwen menm sa sèlman m konnen. Lè yon grenn Ayisyen fè eksplwa, se Ayiti k fè eksplwa. Donk, mwen plis konseye fanatik yo, olye de pouse pou ap fè buzz, pou nou sal repitasyon Widiana Bourdeau, epi li still renmen nou. Mwen menm m sezi. Mwen menm m panse se te yon Widiana pa t bon menm non, lè m te konn ap gad Widiana sou jan moun yo te konn ap pale. Se sa k fè yo di w fò w viv a moun nan pou w konnen l menn. M wè Widiana se yon blan. Èske w konprann? Ya, men m ta renmen w eksplike m kòman, ok, kòman w ka di a fanatik yo, kòmsi l te ka buzz wi, men kòman w ka di a fanatik yo ke madanm ou, voice li pran lari, kisa w ka di de sa? Ok. Annik ban nou eksplikasyon sou sa. Ok. Pou sa klè. Ok. Widiana pa pran m nan men madanm mwen, kouwè jan voice lan ap sikile a. Ok. Ok. E madanm mwen nou gen pwoblèm pa nou. Ok. Nou gen pwoblèm pa nou, Widiana vin jwenn pwoblèm pa nou. Ok. Ok. Okontrè, Widiana te youn nan moun ki t ap pote konsèy avèk madanm mwen, lè madanm mwen t ap kraze kay, kraze kay sou mwen. Ok. So, sa m pa vle. E li gentan, e madanm mwen gentan manman pitit mwen, menm lè nou separe, li menm li ka chwazi. So, ou separe avèk madanm ou la aktyèlman? Wi, wi, wi. So, ou te deja separe avan oubyen kounye a nou separe? Non, nou te deja separe. Nou te deja separe e ansanm avèk li. Ou konprann? Ok, ok. E, men m sèlman, m pa wè li nesesè kòmsi pou m gon yon pitit ansanm avèk li, pou m kite sa yo kòm èv pou pitit nou k ap leve a. Yeah. Li menm li mèt fè l, li mèt fè sa l ap fè a, men mwen menm, m vle madanm mwen gen yon bòn repitasyon nan domèn sinema. Sinema k ap vini an. Paske m se youn nan moun ki t ap pwomote l, ki t ap fè l. Li mèt pale de mwen, paske mwen menm m konn kòman pou m defann mwen. Men m konnen li trè inosant, li pa konn kòman pou l defann li si l sal sou rezo a. So w te di w pa deside, ou pa vle Widiana pale, m ta pral poze l yon kesyon, kòmsi. Bon, si w vle l pale, ou mèt fè l pale, paske mwen menm ki sa. Non men, m ta renmen w reponn kesyon sa pou li. Ou pa gen yon relasyon amourez avèk Widiana? E pou le moman non, m pa konnen a l'avenir. Ok. So aktyèlman, se pa bòz, so madanm ou, daprè ou, li monte. Li jis aji pa emosyon, epi pa kout sa moun ap fè l konprann ki, paske mwen menm ki sa k pase? Mwen menm antanke DG, m dwe tout moun afeksyon, m dwe tout moun love. M pa nan omoseksyèl, men lè m avèk atis gason m yo, fason m ba yo love, se yon bagay ekstraòdinè. Ou konprann? M gen dwa ap manje, m ap met manje nan bouch ti mesye yo. M konprann. E menm jan m gen dwa fè l pou Widiana tou. M konprann. Èske w konprann? So, ok. Sa vle di ou p ap bay Widiana di anyen sou sa ditou? Non, si w vle l pale, m ap ba li, men. Ok, m jis ta renmen Widiana di m kòman sa rive sou ou? Paske m konnen Widiana, ou di Widiana e li k t ap konseye ou lè nou te gen pwoblèm, bagay sa yo. Yo di ke ou pran mari makomè w. Jis reponn. Widiana, ou pran mari makomè w oubyen se li menm? M pa konnen. Mwen menm m pa konnen. M jis ta renmen nou reponn pou fanatik yo sispann a pawòl anpil. Ou konn pawòl anpil yo, pa vre? Men ou konnen pa gen anyen n ap di k ap ka fè fanatik yo sispann, paske se sa yo la pou yo fè. Men non, mwen pa pran mari makomè m. Jiskaprezan, m gen yon PDG. Ok. Pa konnen kòman sa k ki fèt lan pral rive sou nou, m pa konn kijan l pral travèse nou. M p ap ba w manti, Westerlie. M pa t janm gen sa nan tèt mwen. Men byen petèt à l'avenir. Bon. Petèt à l'avenir. Bon, jan w di byen, li di petèt à l'avenir. Ou di petèt à l'avenir. Bon, m di w, se paske makomè m pa ka di Widiana kraze fwaye l. Paske depi lè m vini an, m jwenn pwoblèm nan fwaye a. Byen okontrè, m te yon bon konseye pou fwaye a, men m pa reyisi. M pa reyisi, men jiskaprezan, tout sa k ap di sou rezo yo, ni mwen, ni PDG a, nou pa konplis. Nou pa konplis. Men, m pa konnen sa rezo a di an, si l pral fè enpak sou nou pi devan. Ok. Si l pral fè vin gon relasyon. Bon, wi. Men aktyèlman la, kòman w santi w pa rapò a DG an? DG an separe a madanm ni, ou pa konnen à l'avenir, DG pa konnen à l'avenir. So, aktyèlman la, DG, reponn. Bon, m p ap kite Widiana reponn, DG reponn. Trè byen. Aktyèlman la, èske ou wè Widiana otreman, sinon ke yon aktris ke w ap travay ansanm avèk li? E pou respè pwofesyonèl, pou etik pwofesyonèl mwen, m ka better wè Widiana. M pa konn si Widiana te ka fè yon ti kanpe pou mwen sou plato w la. Silvouplè. Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Fè yon ti kanpe, Wid. Kanpe. Tèt chaje. Vire. M ta renmen menm lè e. Mèsi. Sa va, chérie. Menm yon fi oubyen yon gason k ap wè Widiana epi pou l ta di Widiana pa ka enpakte l. Genyen sa yo rele la relativite nan bote. Ya. Men e pa sou tout moun non moun gen relativite. Gen moun, kèlkeswa jan l ye ou pa ka di moun sa lèd. M pa konn si m ka fè yon ti kanpe tou. Ou kapab. Egzat. Alò, ou imajine w, men mwen, men DG a, men mannken an. Men katalòg la. Tèt chaje. Èske ou konprann? M ka chita kounye a. Ou ka chita. Egzat. M panse tout moun li DG a. Tout moun wè DG a. E yon ti DG klasik, hein? Klasik. Ki sèl la. Wi. E yon tèt byen fèt. Ya. E ke, èske ou panse m pa yon nèg yon tout fi bezwen? So ou panse Widiana ka fè pati youn nan fanm ki ta bezwen w? M pa di sa jiska prezan. Ok. M pa rive la. Men ou panse ou menm ou ka. Men mwen menm sa ke mwen menm mwen estime, manman pitit mwen fè yon grav erè. Ok. Paske vire do w kite yon nèg konsa, li pa, se bon bagay kèt. Se bon ba, m konprann. So jan w di vire do w kite yon nèg konsa, e li menm ki kite w? Egzat, sa m konnen. So w ta renmen l tounen? De nos jours m nan kay mwen. De nos jours, an w nan kay kote w t ap viv ansanm avè l la? De nos jours. So ou ta renmen l retounen? M pa janm jwenn li pou m dòmi. Ou pa jwenn li pou dòmi? Non. Li manke w? Anpil. E ke, bon, m p ap pale sa yo. Kòmsi m konfiz. M konfiz. Sou entènèt, m p ap pale sou entènèt. M konfiz. Fanatik yo, mwen menm m pa. Si li menm li vle bay Widiana mwen, m pa konnen si Widiana ka vle pran m. Men mwen menm sa l, sa l, sa l ap di yo. Bon, mwen menm m ap sensè ansanm avè w. M santi ke Kèt, ou di ke li manke w, ou ta vle dòmi ansanm avè l, blablabla, blabla, c'est la mère de tes enfants. Men, m wè kòmsi, kèt, kòman m ta di sa? Ou t sou tou de bò yo. M vle, mwen m pa ka ba w manti, fò m klè avè w. Kòmsi, ou vle l retounen, pandan ou di, si l vle, si l vle m bay, si l vle ban m Widiana tou, èske w konprann? So, kòmsi fòk m klè, paske show an, E fanatik yo k ap gade l. So, y ap tann yon repons. Repons lan, yo jis bezwen yon repons klè. So, ou di ke ou pa avèk madanm ou. Ou vin gen yon pwoblèm, ou te toujou gen pwoblèm ansanm avèk madanm ou. Men, e pandan Widiana la, madanm ou pran medya, l al pale nan medya bagay. Ki, èske pa t gen yon bagay ki te pase? Èske pa t gen yon bagay ki koz, ki pouse l fè sa? Pa t gen anyen ditou? Non, Oubyen e prezans Widiana? Sa k pouse l fè sa, se moun k ap fè tèt li. Mwen di l sa deja. M te toujou di l sa. M toujou di, cheri, pour être un conseiller, il faut être un modèle. Mwen menm, si w estime m se yon modèl, kite m konseye w, kite m gide w, kite m mennen w. Ok. Si w estime ke m se yon modèl. So w santi ke se moun k ap fè tèt li pou. E imajine w ap viv byen, pa vre? Mete w ap viv byen. Nou pa gen lajan, men kanmenm nou fè efò, w ap viv byen. Ya. Nou gen minimòm nan. Yes. W ap viv nan apatman pou kò w, pil chanm vid, pil sesi, pil sela. Ou konprann? Ou gen aksè pou resevwa tout moun lakay ou. Quelque chose. Men moun ki pral pale w la li menm, moun ki pral ba w konsèy, ki pral di w men kontak medya sa al fè tèl bagay, gad kòman moun nan enstale. Gad si moun sa li gon fwaye. Fanatik yo le pli souvan yo menm y ap tann zen. Medya yo menm se de zen an yo viv yo menm. Paske depi yo jwenn zen y ap kontan pou yo. So, m santi m mouye. Non. M santi m mouye, m bezwen fè kèt. Non, men se sa l ye. Sa vle di. Ou pa ka mouye m konsa, monchè. Ou sou plato m w ap mouye m konsa. Exactly. Men, pandan ke w ap bay medya zen an, jere karyè w. Jere pèsonalite pa w la. So pou ou tout sa yo se yon mank de konpreyansyon pa madanm ou, se yon bagay emosyonèl ke l fè, pa t gen anyen vrèman ki te ka koz li monte sou. Non, pa gen anyen vrèman ki ka koz sa. Lesansyèl, tout sa k fèt se dyalòg. Ou gen yon dout sou mari w, met mari w chita, epi mari w chita. Jere sa mari w, pa monte sou rezo sosyo. Menm lè m ta nan yon sitiyasyon tèl avèk aktris lan, okontrè se sa, epi ou menm pou ta di m, mezanmi pa kite bagay sa, m ap lèd wi, w ap lèd wi, timoun yo ap lèd, se yon move, se yon move tras, se yon move dis, se yon move dat. So w pa t gen bagay yo te vin kenbe w, bagay sa yo, ou pa t gen bagay sa yo? Non, kenbe m. Bon, yon entèlijan m ye, Wildjinèk vivan m k ap fè yon bagay pou moun kenbe m. Ok, bon, pou m fini ak kesyon sa, paske m pa vle ret sou li twòp, paske w mouye m la, jiskaprezan m poko sèch. So, ou poko janm antre nan relasyon seksyèl avèk Widiana? M poko. Ou gen dwa pa, ou gen dwa pa, nou gen dwa pa renmen. So, jan dam nan di an ke Widiana pran nèg la nan men l, nou gen dwa pa gen yon relasyon amourez, but petèt nou te gen dwa gen yon relasyon seksyèl. Ou konprann? Kòmsi, nou just fon. Yeah, yon sex. Ou konprann? Non. Pa t gen sa. Wi, Widiana, bon, ban m bay, m pa t vle. Non, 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 pa t gen sa. Se pa sa m pral di, w ap ban m yon ti mosyon. Ok. E, ti tèktèk, si l te koute m, li pa t ap fè tout, m ka di betiz, tout betiz sa l fè yo. Paske li di m pran mari l, men li bliye si se li ki kite kay li. Pandansetan mwen, m chita avè l, m ba l konsèy, m di l non. M di w ka bèl, gen pwoblèm a mari w. Si gen pou ale, se li k pou ale. Paske se gason k kite kay bay fanm. Ou pa dakò avè m non, Westerlie? Dakò. Se gason k kite kay bay fanm, fanm pa kite kay bay gason. Men li pa t tande m, li jwe emosyonèlman, li bwote l ale. Men kounye a, li akize m ke m pran mari l. E m konnen medya yo se sa y ap tann. Ou pa wè jan tout ap joure m, sal mwen. Men m pa di anyen paske m pa pral reponn youn, ni m pa gen okenn live m pral fè pou m bay okenn eksplikasyon. Paske si m ta gon Dye, li t ap Wilbens. PDG m nan ki pral travay avè m, ki pral fè tout rès pakou. Pawòl sa se yon gwo pawòl ou di la. Yes. Si m t ap gon Dye. Èske w pa panse ke pawòl sa kontredi w? M di si m t ap gen yon Dye sou latè, li t ap Wilbens. Poukisa l t ap gentan li menm? Kòman, m pa konprann, kòman fè gentan gen tout Ok. konplisite sa antre nou? Ok, ou wè lè w ap travay. Paske m santi petèt konplisite sa ka fè fi an panse ke nou gen yon relasyon. Bon, byen petèt, men l konn sa. Li wè kòman nou kolabore nou pou nou travay. Ah, ok. Ou konprann sa m di w lan? Imajine w ap travay avèk yon sèvo konsa. Hein? W ap So, travay avèk yon sèvo konsa. Se travay lan, paske m toujou ap poze aktè, aktris yo kesyon sa. Ou se yon aktè. Jeneralman, lè nou aktè, aktris, toujou gen pwoblèm nan fwaye nou akoz de bagay sa. Lè nou nan tounaj, swa sa vin rankontre a lòt. So, nou panse se sa k gentan genyen? Bon, m pa konnen, m pa konnen. Men m plis wè sa k fèt lan, sa k fèt lan, se paske yo monte tèt fi an mal. Ou konprann? Yo monte tèt fi an mal. Li menm tou, li pa gen okenn prèv de sa l ap di yo. Ou konprann? Se jis, jiskaprezan e travay n ap travay. M pa konnen jan m reponn ou an, mwen di w, petèt a l'avenir, ka gon bagay. Paske si l vire. Paske nou klè vrèman, wi. Wi. Paske nou se de granmoun. Bon, aktyèlman ou di w separe, pa vre Wilbens? Reponn. Exactement. Ou separe. M di w, m vle w reponn. M pral fè yon rale mennen vini. Ou separe a madanm ou? Wi, m separe la. Ok, Widiana, ou menm, ou separe avèk Max. Tout moun te konnen w te gen yon relasyon avèk Max, nou separe. Wi, men So, nou se de moun lib la. Wi. Ok. Si toutfwa ta vin gon evantyèl relasyon, se pa kòmsi pran ou pran Wilbens nan men dam nan. Ti tèktèk. Nou se fi, n se gason epi yon kouran vin travèse. E konsa pou fanatik yo ta pran l, daprè nou. Bon, fanatik yo ap toujou pran l jan yo vle, ou konn sa, Westerlie. Ok. Fanatik yo ap toujou pran l jan yo vle, men si toutfwa mwen menm a DG an ta vin gen yon relasyon, m pa t ap pran l nan men Ti Tèktèk. Paske, jan m di w lan, depi lè m vini an, m te vin jwenn pwoblèm nan. M lite anpil pou m te aranje sa, men m pa reyisi. Ok. M pa reyisi. Li kite emosyon l pote l, li kite moun fè tèt li, fè l fè betiz lan. Ou konprann? Men jiskaprezan, nou sou kad travay. Ok, m konprann. Nou sou kad travay. So, m vle fèmen sijè sa, paske sijè a pran yon bon ti tan. Yeah, men sa Kòman, m ap swiv, wi. si ou menm ou t ap fèmen sijè a, kòman ou t ap fèmen l pou fini a pawòl anpil sa? Bon, m t ap fèmen sijè a avèk tout yon konsèy. M toujou di fanatik yo, m ap di nou yon bagay. An filozofi, yo di pour être un philosophe, il faut être sage. Daprè filozòf modèn yo. Et la sagesse en philosophie, c'est savoir comment d'analyser, poser, diviser pour trouver une solution. M ap mande nou pou nou konprann sa k fèt la. E ke moun ki renmen m yo, m konnen menm lè m ap gen moun ki pa renmen m, men fanatik pa m yo, sa k renmen m yo, priye pou Tèktèk pou mwen, paske m panse nòmalman nan bon sans li, li p ap fè l, paske m konnen l. Se jalouzi ou panse k fè sa? Wi. Ok. So, ou ki, Paske li se yon moun ki emotif, ou konprann? Yeah. M lite anpil pou m toujou vle jere l, ou konprann? Men ou menm la, di nou sou plato, ou di l lage w, sou plato an la, èske ou ta vle relasyon sa toujou kontinye ou pa? Non, tout est rompu entre nous. So, ou pa vle sa kontinye? E pa mwen ki pa vle, se li ki pa vle sa kontinye. So, depi l vle, sa ap kontinye? Ah, li pa vle sa kontinye. So, ou pa deside reponn ankò? Li menm ki pa vle sa kontinye. Wi, sa pa depann de ou ankò? Non, sa pa depann de mwen ankò. Tout est rompu. Ok, bon, m panse, bon, m pa konnen si fanatik yo ap satisfè. Bon, m panse ke nou di tout bagay. Widiana pale klèman. Wilbens pale klèman. M pa konnen tou si n gon dènye bagay n ap di sou dosye sa pou n avanse avèk sijè a. Dènye bagay m ap di sou dosye a, Ti Tèktèk, pa fè sa ankò, paske lè w ap sal imaj ou konsa, ou pral fè kòmsi yon nèg serye tou pè avantire l nan ou menm. Paske lè nèg la gade l wè, se pi gwo bagay yon moun ka gen avèk yon fi, se pitit. Epi pou l wè se sa w fè. Donk, kategorikman, li menm, nèg sa pral pè avantire l nan ou menm. Nèg sa pral pè kounye a la pou l vini li menm, pou l konfye w avèk yon kanè bank li, pou l konfye w avèk yon kòb, avèk kay li, pou l konfye w a tout bagay. Paske si w ka pa pè avili papa pitit ou, pa gen moun ou p ap avili. Ah, ok. M konprann. Pa gen moun nan mond lan ki asire devan w. Sa a se yon gwo pawòl. Pa gen moun nan mond lan ki asire devan w menm. Paske m toujou konnen depi moun nan gen pitit avè w, menm lè w te vòlè la. Gen de bagay ki sipoze ret prive. Li pa sitirè. Li pa vòlè tou. Men mari l se vòlè, se papa pitit li li ye. Dwèt la gentan pou li, li pa ka koupe l voye jete. M toujou tande granmoun lontan di sa. Sa m aksepte pawòl sa. So fanatik yo, fò nou ede atis yo tou. Lè nou wè atis yo ap deraye pou nou ede yo, paske se de nou atis yo enspire. Fò nou pa kite fanatik yo ap still tonbe nan nwa. Ok? Paske pa bliye. Atis yo di. Exact. Atis yo tonbe nan nwa. Exact. Sa vle di, lè kounye a nou menm nou kite atis yo ap tonbe nan nwa, li pa bon pou nou, paske gen de bagay atis la konn fè, se sa. E se yon kòmantè li li epi li enspire rapid vit epi l tou fè l. Pou l ka satisfè nou. Donk nou menm nou pa ka. Medya yo, mwen swete nou fè travay la pi byen tou e pa wè kòb sou rezo a, pa wè YouTube la e de manyè e vilgarize pou nou fè kòb, men fò nou wè avni moun. Jan di sa w gon medya fiks w ap pale? Non, medya yo, sa k t ap fè, sa k tout medya k t ap pibliye, paske kategorikman, yon moun moral tout bon ta sipoze di dam nan, Arèt cheri, pa fè sa w ap fè a, paske papa pitit ou li ye. Wi. Nou gen avni a jere. Paske pa bliye, mwen menm mwen se yon nèg moral. Ou gen yon sèl pitit avè l? M de. Mwen menm mwen se yon nèg moral, m p ap rayi l. M p ap mande lanmò pou li, men pa bliye, gen nèg mezanmi. Tèktèk t ap twò piti pou l fini. Ok? E ke m fè anpil travay oprè de fanmi pa m. Ou konprann? E menm sa ki ta, ou konnen, pa gen moun, yon sèl, yon manman yon sèl pitit pou l ta wè pitit li konsa. So, pou l pa ta, men m gentan jere sa. Ou konprann? E sa fè w wè pa gen moun bagay, so, paske, e pi fò sipòte pi fèb, se sa Bondye di. Mwen pi fò, m sipòte madanm mwen epi that's it. Cheri, m love ou, sa sèlman m ka di w, gon sèl nèg ki renmen w, li rele Wildjy nèg vivan. Si m pa t renmen w, m pa t ap fè 2 pitit avè w. Ok? M di w, m swete ke pou Bondye fè w jwenn yon moun ki konprann ou e ki pou fè w viv erez menm jan ke mwen menm mwen t ap fè w viv erez. San ke e pa t lajan, e pa t lò, e pa t milyon, men m te fè w viv jan ke mwen menm mwen te ka fè w viv. I love you chérie. E m renmen tout fanatik ki te konn ap joure m, tout fanatik ki te apiye m, e m renmen tout medya tou. Men la seule chose, aranje nou les médias pou nou ede moun yo lè nou wè yo tonbe nan le noir. Ok, bon mwen menm e pa ede m ap ede nou la. Exactement. Ok, bon, fanatik yo, e sijè sa m panse ke li klo, m espere ke nou satisfè. M panse ke Mesye Wilbens, le réalisateur du projet Le Remords pale. Widiana Bourdeau, aktris prensipal pwojè sa pale. So, se pa bòz li t ap fè, se pa pòz li t ap pran pòz ke li te pran madam, mari dam nan pou Le Remords kapab mache. Men se yon ti pwoblèm, yon ti malantandi, e sa m konprann, e sa m dedwi, ki te gen antre yo epi sa vin rive. So, fini avèk bagay bòz sa, se pa t bòz, yo di tout bagay la, m pa konnen, e jan yo di à l'avenir, petèt ka gon sètèn relasyon amoureuse à l'avenir peut-être. Bon, mwen menm. Eskize, pa di m te, èske m fè maledve, m ka pale? Non, bien sûr. E, bon, sa sèlman m konnen. E, ke Widiana pran nèg la. Paske Nan kisa m pran la? Si l chwazi bay Widiana nèg la. Ke Widiana pran nèg la. Ok, m fin pale, m p ap pale ankò. Ke Widiana pran. Men nou fin, m pa ka fin fè mon sijè w lage pawòl la la. Oh my Kounye a w vle m God. kontinye, e sijè a w vle m kontinye, ke Widiana pran nèg la, e ou menm Widiana, sa w di nan sa, w ap pran nèg la? Sa yon ti jan louch, men jan m di w lan, sa fanatik yo ap fè a, m pa konn kijan l ka vin travèse m. Ou konnen pawòl gen anpil pouvwa, jan w sot di l lan. Gade kòman depi nan jan chache jan, gade depi nan jan chache jan twouve l ap gade m, se te rèv li pou l te jwe avè w. Aktris sa bò kote l pou l t ap pwodui l. E l men l genyen l avè l. Sa vle di w panse pawòl sa yo fè sou nou an ka vin fè ke nou gen relasyon an vrèman? Bon, petèt, petèt. Li di w pran nèg la, ou menm sa w di? Non. Ou poko ap pran l la? Kèt. Delouche, ou konnen ou mete m dan lanbara la. So ou pa konn si pou w pran l ak si pou w pa pran l? Bon, m pa konn si pou m pran l ak si pou m pa pran l. M pa vle, jan moun yo kòmanse di l lan, e m pran. Ou pa vle pran mari makomè w? Bon, kòm moun pa konn dirije kè yo, se kè w ki dirije w. Ou byen konprann sa m di an, wi, Byen konprann sa m di. Moun pa konn dirije kè yo, se kè w ki dirije w. Donk, m konnen yo pral pran show sa trè mal, m konnen yo pral di anpil betiz anba l, men ou konnen nou just kategorik. Lè m di Widiana ke l pran nèg la, ke l pran nèg la. Paske se ban nou yo ban nou l. Yo ba nou non an? Yo ban nou non an, epi n ap avanse a non an. Ou pa dakò? Enben, fon ti avanse non sou plato a. N ap fon ti avanse? N ap kole. Wi, fon ti avanse. Men kamera yo. Kèt. Fon ti avanse, nou di, depi la. Si gon bagay k ap fèt, fò l kòmanse sou plato a, e la yo di pran nèg la. Nou pral de aktè prensipal feyton an. So, nou ka ak. N ap ak an granmoun. So, nou pa gen pwoblèm si nou ta fon ti bo sou plato a? Bo sinema. Wi, bo sinema. Exact. Enben, ann ale. Ah non, sou plato a la? Wi. Oh my God. E de aktè, nou pral de aktè prensipal, se feyton k pral fèt. Non. So. Pou mwen, bon, m pa konn, bon, m pa ka reponn non alò. Ok, e ou menm Widiana? Reponn kisa? Èske sa pap deranje nou paske nou pral, m pa konnen. Men prefere nou tann le remords kòmanse. So bon, mwen menm nou te ka ban mwen, sa te ka tou kòman teaser, teaser, teaser le remords. Oh my God. E. DG, ou konnen Widiana se Widiana ou. Widiana toujou kite DG a deside pou li. So, DG, balon an nan pye w. Ok. Aktè w ye, reyalizatè w ye, pa vin fè lèd la. Se vre ke nou gen kamera sou nou. Men nou pa nou pap shoot. Ou pa pou lapèn. N ap tann lè n ap shoot. N ap tann lè n ap shoot epi tout bagay. Nan bwa? Yeah. Ah mwen zanmi. Jan gentan gen popcorn mwen la. Fanatik yo poze. Ok, antouka, mèsi, mwen trè satisfè de tout repons nou yo e m swete vrèman ke pawòl anpil lan fini, fanatik yo, e m swete ke nou satisfè de tout repons ke reyalizatè lan e Widiana bay. E pou m tounen nan sijè an, le remords, èske le remords se yon remò pa rapò a yon moun oubyen pa rapò a yon sitiyasyon ki te rive nou? Èske se yon istwa reyèl ou pa? Alò, le remords se, mwen di w sa, se yon enspirasyon. De. Ok. E se yon enspirasyon e. Ou te enspire pa yon bagay? Mwen enspire e pa, kòmsi, kòman m ka eksplike sa? Kòman mwen plis ekri tou pou byen di w, paske mwen di w se mwen menm avèk Widiana ki ekri. E mwen te sèlman vini avèk ide a. Ok. Paske yon tit, m ka gen yon tit epi mwen etale yon sijè sou li. Donk ou pa raple w lè w te lekòl, yo ba w fè yon disètasyon, yo ba w yon tit. Wi men, kòmsi m vle, m jis ta renmen konprann remò lan pa rapò a kisa? Le remords kòmsi se yon ansanm de, kòmsi konpilasyon distwa. Ah ok. Ok, sa e sa k fè m di w s on feyton k ap vrèman gran. Kòmsi li p ap baze kòmsi ou konn wè gen de feyton w ap gade kòmsi le pli souvan moun y ap fè a kòm ayisyen, ou wè yo gen yon sèl istwa yo baze sou li. Ya. Bon mwen menm nan tèt pa m m di w sa m te gentan konprann. Ou konnen Widiana fenk soti nan yon pwojè jan m te di w la, li te nan yon dram Ayiti, li kite Ayiti, li vin Sendomeng, bagay sa yo. M panse remò lan se pa rapò avè l, pa rapò a sa k te rive l. Sa k pase Ayiti a m pa konsidere l kòm yon dram. M konsidere l kòm yon leson de lavi dja. Epi Widiana ap kòmanse l ap travay pi rèd. Ok. Paske dèfwa, ou konn yon kote, ou gen du mal pou w wè kote w ye, epi Bondye li menm li chwazi fè yon bagay pase pou w kapab wè kòp may ou. M konprann. Pou w ka konn ki moun ou ye. E pou w ka konn a ki moun w ap fonksyone. So, en un mot, le remords, c'est une compilation d'histoires. Wi. Ok, se sa, se tou. Yeah, paske ap gen yon, ap gen, kòmsi ap gen plizyè istwa ap travèse anndan l, men tout istwa yo ap defini. M konprann, mwen konprann. Ebyen ok. E kilè n ap kòmanse avèk pwojè a? Kilè, nou pa ka bay yon dat, menm si n pa bay yon dat fiks, petèt yon mwa, yon semèn, m pa konnen. Nan konbyen tan kòmsi moun yo ka jwenn omwen teaser an? Ok. Nou menm n ap fè yon bagay ki trè pwofesyonèl. Kòmsi mwen vle fè yon, fè Widiana jwe yon lòt jan. Paske le pli souvan moun yo toujou ap gad Widiana kòm yon moun kòmsi k ap jwe wòl kriminèl, wòl mechan. M vle vini avèk Widiana sou yon lòt fòm nan sinema a. Èske ou konprann? Ok. E m vle fè yon bagay ki trè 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 pwofesyonèl tou. Se rezon sa nou fè casting. Aprè casting nou gen yon semèn de fòmasyon pou nou bay tout aktè aktris ki valide nan casting nou. Epi m panse ke Le Remords ta sipoze, nou ta sipoze jwenn tout afè nou la nan, jodi an pa 17, 18, je crois. 18. Ok. E m panse ke nan Kòmansman mwa de mas lan, nou sipoze atake avèk Le Remords. Ok, so. N ap kòmsi, n ap kòmanse. Konbyen epizòd feyton sa ap gen? E, alò, feyton an, n ap fè la de sezon. Ok? Premye sezon an, nou gen dwa fè l yon 30 epizòd kèlkonk. Je ne sais pas. Sa vle di, e, men nou menm kategorikman, listwa lan trase deja a yon 30 epizòd. Ok, bon. M panse ke nou di tout bagay. Èske pa gon dènye bagay nou te vle di sou pwojè an, tou sa pou moun ke m pa mande nou, ke nou ta vle fanatik yo okouran de sa? E ke n ap kòmanse lage flyers yo deyò. Ok. E flyers pwojè a, n ap di moun yo rete sou standby, sou chanèl Widiana Bourdeau, nou pral genyen e Le Remords. Se yon trè bèl pwojè e tout moun ap jwenn. Se yon pwojè tout moun ap jwenn. Timoun ap jwenn, granmoun ap jwenn, vyeya ap jwenn, tout moun ap jwenn. Jèn demwazèl ki deyò yo, tout ap jwenn. Ok, m konprann. Ni sa k anndan yo. So, jan m wè kòmsi ou pran, kòmsi Widiana fè w konfyans, ou fè Widiana konfyans, kòmsi aktyèlman la, Widiana anba lebèl ou, anba pwodiksyon w, se sa? Yeah. So, Widiana p ap ka jwe avèk lòt pwodiksyon ankò? Wi. Kapab. So, n ap toujou jwenn Widiana nan lòt pwojè? Toutafè. Lòt aktris yo? Oken pwoblèm. Ok. Sa pral depann de jan sa negosye. E answit, Pri a monte? Ou tande? M pa tande non. Pri a monte? Ok. M pa pale. E ke, e sa m ap di, pa neglije mezanmi al follow mwen sou Instagram. E se Five Prod, nou konnen l deja. E YouTube mwen se Five Prod number one. E aprè m pa genyen. Donk nou e te plan m, se te objektif mwen, youn nan pi gwo pwodiksyon k pou gen an Repiblik Dominikèn, se mwen pou l ye. Se sa m te toujou di, se deviz pa m. E Bondye kòmanse fè wout la, nou swete ke Bondye li menm li fini. Paske Bondye di se, li pa gen twòp bagay, se just kwè nan tèt ou epi kwè nan li. Ok. M kwè nan ou Senyè, ou konn sa, e m kwè nan tèt mwen tou. Ok. E ou bliye Widiana. Ou konprann? Ou bliye Widiana, wi. Non, se kwayans m gen nan Bondye ki fè m kwè nan Widiana. Ah, ok. Mwen w va di m kwè nan Widiana. Ou pa dakò, ma future femme? Oh oh! Antouka, m panse menm si nou gen de bagay nou pa di, antouka, fanatik yo ap dedwi pou nou. So, mèsi, mèsi, se te avèk anpil, anpil plezi ke m te resevwa nou pou nou te vin pale de pwojè sa. M swete ke ou menm Widiana, ou menm avèk Widiana, ke nou fè anpil siksè avèk pwojè sa. Sètènman, m te wè anpil moun ap di ke se buzz n ap fè, yo pa pral gade feyton an poutèt sa. Bon, nou ka wè se pa t buzz ki t ap fèt, te gen yon ti pwoblèm sètènman, jan m sot di sa talè a. So, Widiana, pale a fanatik yo, di yo, m lese w la le moman pou w kapab di yon dènye mo a tout fanatik ou yo. Tout fanatik fidèl mwen yo konnen mwen renmen yo anpil e menm sa k ap joure m yo. S on feblès yo gen pou mwen ki fè yo vin joure m. Tout moun eksprime lanmou yo yon fason. Gen moun ki renmen w ki pa konn kijan pou l eksprime l. Ou pa dakò non? Waw! M renmen pawòl sa. Yes. S on lanmou yo gen pou mwen ki fè y ap joure m, yo pa konn kijan pou yo eksprime lanmou an. Gen de bagay yo tande sou mwen, yo santi l biza, yo oblije joure. Ou pa konprann non? Yo oblije joure. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil e m ap toujou renmen nou. E m ap salye manman m, Marie Viola Ireus. M konnen la l ap gad show a. Bagay sa blese l anpil. Bagay sa blese l anpil e m fè anpil efò pou m eseye konvenk li paske l di, anfen Widiana w ap touye m. M di kèt, manman lavi atis pa janm prive, fanatik yo ap toujou fè sa w wè y ap fè an la. Fòk ou jere tèt ou. Si w mouri mwen menm nan kisa w ap lage m? L ap lage m sèlman nan men Deluche. Tèt chaje. E jan m di nou an fanatik mwen yo, mwen renmen nou anpil. Nou wè m merite plis ke sa ke n ap di m betiz. Paske w travay. Yes, paske m travay pou sa e m ap toujou travay pou sa. E m tèlman vle vini yon lòt jan, m pa vle travay sal la menm ankò. Yo di m ap fè bòz men se pa vre. Se DG, m gen dwa fè yon bèl ti videyo avè l, m gen dwa fè yon bèl ti foto avè l. Nou poste l, men nou pran bagay yo trè mal. Antouka, mes amours, mwen renmen nou anpil, sispann. Sispann. Nou t ap fè m byen anpil. M renmen nou. M renmen nou, e m konnen nou renmen m, e m pral travay bèl pou nou, n ap, ou wè lè nou chita dèyè telefòn nou oubyen dèyè televizyon nou, n ap gade pwojè Widiana, nou pral wè s on lòt pwojè, nou pral wè s on lòt Widiana. Se pa paske m di reyalizatè ki te konn travay avè m yo pa bon non, non. E m ap voye gwo kout chapo ba pou Fayky Validé, on timoun. Reyalizatè Une femme démoniaque la. E l ap vin jwenn mwen isit pou mete l ansanm avèk sèvo sa a pou n fè travay la. Westerlie, mèsi anpil paske ou te rann mwen sèvis sa a, ou te asepte pran PDG m nan sou plato w, paske m te mande w sèvis lan ou te rann mwen l. pou m te ka eklèsi tout bagay. E nou di tout bagay jan l ye a. Nou pa bay manti. Medya yo, mwen renmen nou anpil. Mwa! Mwen tèlman renmen travay n ap fè a, men bat pou n fè l pwòp. Ok. Bon, anvan w pase mikwo an, Widiana, n konnen ou di w ap rete la a tou, eskize m si m retounen, m te bliye kesyon sa. Nou konnen w ap rete an Repiblik Dominikèn. Wi. So, ou p ap anbasadris Maïle ankò oubyen? Depi Maïle ap peye m, depi Maïle rele m, m ap fè l pale ansanm avèk manadjè m, y ap negosye, m ap travay pou Maïle. Ya, so nou ka, ou ka, ou ka, w ap toujou anbasadris Maïle? Pou le moman, kontra m te fini. M pa t gentan resiyen l. Dram nan te vin pase, e m pa t resiyen l. Paske m te gentan konnen ke m pa t ap rete pou jan moun yo te pale ansanm avèk mwen. But ou pa gen okenn pwoblèm avèk Maïle? Non. M pa gen okenn pwoblèm ak Maïle. Ki pwoblèm pou m ta gen ansanm avèk Maïle? Depi Maïle vle Widiana toujou travay pou li, l ap kontakte m epi m ap fè manadjè m part de sa, l ap negosye avèk li, epi Widiana ap toujou travay pou Maïle. Tcha. Ok, bon mèsi. Mèsi, mèsi Widiana, mèsi Wilbens Delouche, mèsi pou tout repons yo e m pa gen anyen m ka di ankò sinon ke mèsi a ou menm ki te kòmanse gade show sa du commencement jusqu'à la fin. Ou konnen m renmen Maïle anpil. Vrèman? Wi, m santi sa. Paske, e m pa gen anyen avè l. Fanatik yo ka panse m wè a Maïle Reine des cheveux gon pwoblèm. Paske m wè y ap fè yon konparezon. Y ap di Maïle Reine des cheveux se pou Fedna, Maïle Hair Salon se pou Widiana. M renmen yo, m renmen Maïle Reine des cheveux anpil. Paske nou toujou nan telefòn, nou te konn toujou nan telefòn. E se gras a li ki fè m ka nan Westerlie Show. E ou konn se premye moun ki siyen m kòm anbasadris? Ya. Se premye moun ki siyen m kòm anbasadris, ki fè tout lòt yo te vin ap rele m. Ya. Maïle, m renmen w anpil. M pa gen okenn pwoblèm avè w. M apresye sa. M pa gen okenn pwoblèm avè w, ou wè m di l sou plato a. E li se yon moun ki gen feblès tou. M konnen l renmen Fednaelle anpil e l te di m sa, li di, Widiana, m renmen nou tou de wi, men love pa Fedna plis. Men m pa t gen pwoblèm a sa paske lanmou pa m nan m te jwenn li. M pa konnen emosyonèlman palan ki fè tout sa k te vin pase yo pase. Men cheri m pa gen anyen avè w. Mwen renmen w anpil, anpil. Si w vle Widiana toujou travay avè w, jan m di an, w ap kontakte m epi m ap fè w pale ansanm avèk PDG m, Widiana ap toujou travay avè w. Ok. Mwen renmen w anpil cheri. Merci Widiana. Merci Wilbens, merci Widiana, merci a tout fanatik yo ki te kòmanse gade show sa du commencement jusqu'à la fin. Merci tou avèk tout medya nan dènye tan sa yo ki te ban m yon spotlight, m pa ka pa di nou mèsi, ou wè se avè w m ap pale medya sa. Mèsi paske w te site non m, mèsi paske w te di ke m te patisipe nan buzz, but mwen menm se yon sèvis jan Widiana sot di sa, l te di m ke li ta renmen ke m pran reyalizatè a nan show a pou li, pou l pale de yon pwojè, e m ap fè nou konnen ke yon atis pa pase, pa ka pase nan yon show yon sèl fwa. Yon atis ka pase nan yon show de fwa. Yon atis ka sot sòti yon mizik, yon albòm, epi l deside pase nan yon show ke l te pase deja. Fòk nou monte nivo an, ok? M panse fòk nou monte nivo an. E pa paske Widiana te sou plato an deja, l pa ka sou li ankò. Se pa paske reyalizatè lan pa gen 100 000 moun k ap swiv li, l pa ka sou plato, sou kèlkeswa plato. Ok? So, mèsi a tout moun. Mwen renmen nou anpil tou. Si m nan nivo sa jodi an, se gras a nou. Mèsi a sponsor m yo. Mèsi a Maïle Reine des Cheveux. M pa bezwen di w m renmen w paske m toujou ba w love lan. Mèsi a Mitsou, mèsi a Gelec Shop, mèsi a manager m, Belinda, Chérie Calix, e mèsi a tout moun ki pral kontinye pataje show sa. M ba ou randevou sou chèn sa pou yon lòt show k ap pi cho toujou. Bye, à la prochaine.